M fèt Latibonit, m leve Latibonit. Lè w ap radote fè kòm, konn kòman w ap radote. Ou gon ti zozo tou piti nan moun dòmi w ap bat moun dòmi w ap fè tout, tout zozo w gen an p ap satisfè Blondine. M konnen Blondine e pou bòz li avè w. Ti zozo m wè gen nan moun dò w la pa ka satisfè Blondine. So bat moun dò w tande cheri. Betty vin pou ou. Betty vin pou lè w ap pale, m di w, di a kiyès w ap pale. Di a kiyès w ap pale wi. Di a kiyès w ap pale. Paske m pa nan kaka ansanm avè w. Ou wè, chak jou m vini la, m byen rilaks. Tout moun ap radote di sa yo di, m pa janm reponn kesyon de yo. Silvouplè, lè w wè Betty, kòm m kòm m w ap panse avè m toujou. Wè mwen menm m pral gen 2 zan a madanm mwen, m pa sonje w. Tout kaka w ap fè yo, mande maryaj, tout bagay sa yo, tout, m wè se bòz yo ye. Paske kote w pral jwenn lajan pou w achte flè, pou w achte bag met nan dwèt Blondine? Kote w pral jwenn lajan sa? Ki kote w pral jwenn lajan sa pou achte bag pou met nan dwèt Blondine? Ki kote? Ki kote kokorat? Ki kote? Kote w pral jwenn. Lè m te fèk kòmanse biznis mwen, pa t gen moun ki te pran m serye, pa t gen moun ki te sipòte m. Fanmi m pa t care de sa. Mwen te konn mache ale nan event, al nan show pou m te ka vann. Mwen te kòmanse fè 2 to 3 orders nan yon semèn, 4 orders nan yon jou, epi tou m te kòmanse ap kontinye grandi yon ti piti. Aprè sa, m te kòmanse di, ah, genlè l p ap mache, m p ap fè biznis mwen ankò. Men m te kòmanse ap fè brasen m yo, e gen moun ki te kòmanse ap rekonèt efò m te mete nan biznis mwen. Gen de kèk fwa m vin fatige, m pa ka dòmi. Kounye a, biznis mwen grandi, paske mwen met tèt mwen an plas, mwen fokis sou tèt mwen. Mwen pa fokis sou sa moun ap di m, mwen pa mande èd, kounye a m ka achte yon machin pou tèt mwen. E sa fè m vrèman plezi. Mwen ta swete video sa motive yon moun ki ap fè biznis, pa okipe moun ki pa sipòte yo paske wap toujou jwenn moun ki ap sipòte yo. Jis kontinye travay jiskaske ou rive kote ou rive an. Jodi an si m ka fè tout sa, se paske m fokis sou mwen.